Hey, sa k pase fanmi? Kòman nou ye? Sa se John Youri Jetem. Jodi a, m ap ba nou kat crypto ki ka fè nou yon bon ti kòb. Kounye a nou ka wè Bitcoin moute. M te fè yon videyo anvan l te moute. Hopefully yon moun te wè sa. Men kounye a, so n ap tann òt yo pou yo moute tou. So m ap ba nou kat coin. Kat coin m panse ke yo ka moute. Yo still gen lè pou ale, ou konprann, yo still gen ti kote yo ka ale. Coin sa yo ou ka jwenn yo sou, ou ka jwenn yo sou, m pa tout, men ou ka jwenn sou prèske tout sou Coinbase, gen sa some sou Robinhood and sou Binance. Si nou tcheke, n ap jwenn yo sou platfòm sa. M pa tout, m panse tout sa, tout yo, tout sa m ba nou yo, se sou Coinbase, men m panse Cardano pa sou Robinhood. Men m panse rès yo ap sou Coinbase and Binance. Ok, ann nou kòmanse. Videyo sa ap vit, so ann nou kòmanse videyo a. So premye coin n ap tcheke se Cardano. Cardano sou Coinbase, m panse sou Binance too. Li gen yon big fan base. So, si nou achte l sou pri sa, 51 santim, li ka ba nou, si nou achte l sou 51 santim, li ka ba nou an 59%, si nou achte l sou pri sa, paske li ka monte la, sa se premye kote li ka pase, epi stop. 59 santim. Dezyèm kote li ka ale, 1 dola 23 santim. Like 1 dola 23 santim, 1 dola 20. So, si nou achte la, sa konbyen pousan? L ap 138%. Twazyèm kote li ka ale, li ka rive si w achte l pou 51 santim, se, bon, mwen, 1 dola 78, ok, 1 dola 78, li ka ba nou 1 dola 78, epi sa konbyen pousan nou ap jwenn sou kòb nou? 200, si nou achte l pou 51 santim ou 50 santim, si, nan zòn sa yo, l ap ba nou 271%. Ou konprann? So, sa se pou Cardano, ok? Ann nou fè next se Tezos. Kounye a, ann nou tcheke Tezos. Tezos se yon bon coin li ye. Kounye a li cheap, ou ka jwenn li, li 89 santim. So, ou ka jwenn Tezos sou Coinbase, Robinhood, and Binance. So, kounye a li cheap. So, sa se pri profit ou ka jwenn si w achte Tezos kounye a. Sa se, yon bagay m ap di w ankò, trading se yon bagay an tan li ye, se si w achte l jodi a, m pa demen li ka sou pri sa yo, li ka pran ti tan anvan li rive pri sa yo, ok? So, si w achte l kounye a, si w tann, li pa garanti, men li gen chans li ka rive 1 dola 40. So, from 89 santim to 1 dola 40, sa se prèske 56%. Si w mete kòb, kòb w ap monte 56%. Si w tann pi plis, gen chans li ka rive 1 dola, li ka rive 1 dola 85. So, kòb ou ka rive 113%, konprann? Ok, so, ou pa pran pwofi la, epi ou tann toujou, li ka rive, kòb ou ka rive 2 dola 80, 2 dola 91, ok? So, 2 dola 91. Epi, si w tann, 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 li ka rive 4 dola 11. So, si w achte kounye a, kòb ou ka ale 363% kòb ou te mete. Ou konprann? So, donk, kòb ou ap monte 363%. But, an bagay m ap di nou, li pi bon pou pran pwofi. Si w pa toujou tann, paske gen moun ki ap kòmanse ap pran pwofi la, la, or la. So, li pi bon pou pran pwofi. Epi, an lòt bagay m ap di sa, m te di sa nan yon lòt videyo, toujou mete kòb ou panse ou pa bezwen pou an 2 mwa or ou pa bezwen demen. So, kòb la fò tann. Ou konprann? Fò tann. Epi, mete l nan kè w, ou ka pèdi kòb la tou. Men, Tezos anba nèt kounye a, so, chans pou monte pi wo pase chans li desann. Men, chans li desann ka rive. So, an bagay m ap di nou, it's good pou pran pwofi. So, si l te kou nan 2 dola 95 santim, or si li rive 3 dola, si nou vle, pran pwofi nou, konprann? Yeah, pran pwofi nou, si nou vle nou ret tann, men sonje, gen moun t ap pran pwofi tou. So, sa vle di li ka desann tou, ok? Alright, nou, an lòt coin n ap tcheke, se, an lòt coin n ap tcheke, n ap tcheke, se Algorand. Ann nou al tcheke Algorand. Ann nou tcheke Algorand. Sa se an lòt crypto. Men crypto sa w ap jwenn li sou Binance avèk Coinbase sèlman. Algorand, pri l se 18 santim. So, li cheap kounye a, m panse that's an coin ou ka achte kounye a cheap anpil. Ou konprann, ou achte l cheap anpil, epi ou kenbe l pou an ti tan. So, si w achte Algorand kounye a, men premye price ou ka fè ti pwofi tou, l ap ba w 68% pwofi, se nan 29 santim. Men li ka al pi wo, si l pi wo, tann an ti tan lè alt season rive, li ka rive 39 santim, epi l ap ba w 112% nan lajan. Sa vle di, si w te mete 10 dola, l ap ba w tankou 11 dola, so w ap gen 21 dola. Konprann? So, li moute 112%. Ou konprann? Si w kenbe pi plis an ti tan, li ka rive sou 70 santim, epi sou lajan, sa se 292% increase, moute nan lajan, epi an dènye, si w kenbe l pi plis, si w kenbe l pi plis, l ap moute, desann, moute, mete l ap moute pi wo, li rive la. Si li rive 96 santim, or 98 santim, l ap ba w 500% lajan ou mete. Si w achte l pou 10, si w achte l pou 18 santim kounye a. Ou konprann mwen? Yeah. So, yeah, 18 santim. Epi an lòt bagay tou, maximum li ka ale se 2 dola 5. 2 dola 5, men an bagay m ap toujou di w, pran pwofi ou bonè, pran pwofi ou, toujou pran pwofi ou. Ok, dakò, ann nou tcheke an lòt, ann nou tcheke an lòt. Ann nou tcheke dènye coin nan. An lòt crypto nou ka tcheke, Compound, w ap jwenn li sou Robinhood, Coinbase and Binance. Sa se crypto m panse li ka moute vre, paske anpil moun ap siveye l, men An bagay afè de lè w ap trade, ou pa siveye pri, ou siveye konbyen pousan bagay yo ka moute. So, si yon bagay 10 santim, li ka moute 300%. Ou konprann? Li bon, menm si yon bagay 50 dola, li ka moute 300%. Sa w ka afford, sa w ka achte, achte l. Sa w pa kapab, pa achte. Ou konprann sa m ap di w? So, ann nou fè Compound. Sa se Compound. Pri li se 50 dola, prèske 51 dola. So, si nou achte l kounye a, premye kote li ka ale se 68 dola. Epi sa ka ba nou 34%. Si nou achte l kounye a, li ba nou 34%, 68 dola, 69 dola. Nou fè pwofi nou, epi nou pran kòb nou. Men si nou tann an ti tan, epi alt season nan moute, tout bagay moute, premye kote li apre 68 dola, si l pa desann nèt, se 100 dola. Ou 100 dola, prèske, sa se prèske 100% kote ou te achte a. 100% lajan ka moute 100%. E ou di non, m ap tann. Epi ou tann, li ka moute, desann, moute, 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 desann, moute, desann, men li rive pri sa. Si nou tann an ti pi plis, li gen chans, pousan, chans li ka rive 149 dola. So, sa ka ba w 210 kòb, premye kòb ou te mete a, sa vle di ou mete 50 dola, l ap 210% kòb ou te genyen an. Sa vle di ou mete 50 dola, l ap ba w, kounye a w ap gen 151 dola. Ok? Ou fè an ti tann toujou, l ap rive, li gen chans, li ka moute 220 dola. Ou mete 50 dola, li moute 220 dola. Sa, crypto konn fè sa. Men, nan sa yo, si w achte la, ou ka pran pwofi tou. Li pi bon pou pran pwofi than tann. Men, paske nou pa konn kisa ap ka pase, men pran pwofi, pran premye, ok, si w pa vle pran pwofi tou, pran lajan ou te mete a. Sa vle di, si li desann nèt, ou pa pèdi lajan. Ou konprann sa m ap di w la? Yeah. Pran lajan ou te mete a. Pran lajan ou te mete a avan ti kal, epi ou kite rès la moute. Epi ou konprann? Pran pwofi, ou ka pran pwofi la, ou ka pran pwofi la, men lè ou pran pwofi, li bèl. Ou pran lajan ou te mete a, epi ou kite rès la ale. Epi ou gen chans pou genyen, ou konprann? Paske si li desann demen nèt, w ap still gen lajan, w ap still gen lajan ou te mete a. So, toujou pran pwofi epi tcheke kisa k ap pase nan market la. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Ok, m pral ba nou an bonus. M panse ane sa l ka fè byen, li ka pa fè byen, men an ti bonus li ye. Bonus m ap ba nou an, se Stellar Lumen, XLM. Li 11 santim kounye a. Li sou Robinhood, li sou Coinbase, li sou Binance. Ou ka jwenn li twa kote sa yo. M panse l ap fè byen paske li sou Robinhood, li sou Coinbase, menm jan avèk Compound. Epi li sou Binance. Twa gwo exchange. Bon mwen. So, si w achte kounye a, ou achte 11 santim rive 13 santim, men sa se 16% moute. Li still bon. Ou konprann sa m ap di w la? Men, si w achte l kounye a, ou tann, li ka ba w, li ka rive 17 santim. So, Kenpòt kòb ou mete, sa se prèske 50% increase, so prèske 50%. Sa vle di si w achte 50 dola, si w te depanse 50 dola, epi li rive prèske 50%, lajan ap moute 75, prèske 75 dola, paske pri a moute tankou 50%. Si li moute pi plis, li ka rive, bon mwen, 23 santim. Menm si ou mete 400 dola, ou achte lan pri 11 santim nan, li rive 23 santim, 24 santim, w ap gen 800 dola, men anba ankò, pa mete kòb ou bezwen demen. Ou konprann sa m ap di w la, pa mete kòb, silvouplè, pa fè sa. Mete kòb ou panse si w pèdi l, w ap di ok, mwen aprann, konprann, mwen aprann de market la. Mwen pèdi lajan. It's ok. Ou konprann? So, m pa renmen mete gwo nimewo yo, sa fè m ap di ti pri yo, tankou mete 50 dola, mete 100 dola, 20 dola, ou konprann? So, mete sa ou kapab. Ok?